Hello, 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 sa ka fèt, guys, sa ka fèt. So, kòman nou ye, kòman nou ye? Anpil moun di yo pa janm tande m. M resevwa anpil mesaj, moun yo ap plenyen, moun ap di John B kote w, m pa janm tande w. Ebyen, m ap fè n konnen mwen te la, mwen t ap jere kèk bagay. Kounye a, mwen back. Mil eskiz fanatik chanèl la. Ok, nou tounen back, nou tounen pi rèd. Yo, ok, nou tounen. 2023, mwen espere tout moun te anfòm, enjoy. Ok, nou tounen avèk yon bèl videyo pou nou, yon videyo ke w ap renmen, yon videyo ou sipoze konnen, yon videyo k ap itil nou. M konnen nan moman anpil moun ap ret tann, ap ret tann kisa, anpil moun yo gen fanmi yo ki fil pou yo. Ok, ou menm yo fil pou ou, videyo sa a se pou ou. Ok, videyo n pote pou ou jodi a, m pral moutre w 2 aplikasyon pou download sou telefòn ou. Si fanmi ou fil pou ou, pou w ka wè jan dosye w la ap mache nan USCIS. Ok, si w poko abòne avèk chanèl la, mwen mande w fè sa kounye a. Ok guys, pou n fè sa, men sa nou n ap fè. Si w gen iPhone, ou prale sou App Store. Si w gen Android, ou prale sou Play Store. Ok, etan done se iPhone mwen gen, nou prale sou Play Store. Non, sou App Store, sorry. Ok, lè w rive sou App Store, w ap make Case Tracker. W ap chèche. Ok, men li guys, Case Tracker. Etan done m te gen l deja, se premye a ou pran. Etan done m te gen l deja, m ap ouvri l. Ok. Sa se tout enfòmasyon yo. Lè w fin ouvri l, w ap mete nimewo case ou an, epi w ap kontwole jan pwosesis la ye. Ok guys, dezyèm aplikasyon an se, bon, mete pou nou, Lawfully. M pa konnen si m byen. Fully. M pa konnen si m byen pwononse l. Ok, kòm m te gen l deja, men li la, ou menm w ap download li, m ap ouvri l. Apre sa, lè w ouvri l, w ap antre case ou an, nimewo resi an, n ap antre l, epi n ap jwenn tout enfòmasyon, jan pwosesis la ye, tout bagay ap mache byen. Ok guys, enjoy.